Bonswa, bonjou, sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa. Non pa m se Mackenson César, Limyè. Alò, m ap voye yon salitasyon pou tout moun ki pral gen chans gade videyo sa, men yon salitasyon espesyal pou manadjè mwen, enjenyè Jefferson Souffrant. Nago Nago! Se ou menm ki mennen m isit, pwen kamwe. Nago Nago! Ou menm ki mennen m isit, pran kamwe, pran kam, pran kam, Nago. Pran kam, pran kam, feray o. Se ou menm ki mennen m isit, pran kamwe. M ap batay travay, boyo pa soulye. Chak fetay nan memwa m pale san bliye. Koze yo plante nan jaden m pase plis boulèt kanno, oze sèmante gonfle venn fè m sonje dousè frèt danno. M p ap koute diskou chalatan pèsòn k ap bay kilti m madichon. Alèkile, kilti m ta pran kanntè, tanbou m ta fè pichon. Chak nasyon ki lib gen yon istwa. Listwa marye ak kilti. San kilti nanpwen vanse, li pa yon aza san manti. Netwaye panse w, konprann dimansyon libète w, si inyorans ou twouble w, konprann se listwa w ki bèlte w. Mwen, m sòti Jakmèl nan demanbwe kilti. Depi m ti zwizwit, m ap bourade kilti. Viv ou mouri, kilti fè m souri, si m di w pa kwè m zanmi, kilti fè m rejwi. An 2011, m kite bitasyon m pou m al etidye an Dominikani. Imilyasyon m pran, desepsyon, devan je m wè jan frè m ak sè m ap sibi. M pa t pran tan pou m te demontre kiyès mwen ye. Wi m se nèg mwen gon kilti. Sou do m, m pot on drapo an 2013, flote l devan plis ke 40 peyi. Nan tout rakwen an Dominikani, vwa m ak tanbou m akòde sou yon kle de sòl majè. Nenpòt ran sosyal ou te ye, m kanpe devan w pou m di w wi m se ayisyen majè. Dèfwa m konn vin febli. Tanbou m di non! Si m pa ka pote l, la ka pote m. Ou panse pawòl madichon w pral ka entimide m? Kilti m se fyète m, se idantite m, m pa ka nye l, se van libète m. Menm Jezi ki te vin sou tè isi pou peche n te ka padone, nou tchwe l, klouwe l sou kwa, n te prèt pou n pann ni. M pa bezwen di pou mwen peche latè k ap travay pou kilti. Kiyès mwen ye pou n pa ta trete m de dyab mwen konn leve zonbi? Kilti m pa pale, men nou ba l chay li pa ka pote. Etranje pran l pote l ale fè milyon, nou menm nou pran l rejte l, fò ta di n gen madichon. Li lè li tan pou n met pèsonalite n, idantite n an evidans. Nan yon peyi kote fyète n kenbe nan lans. Li lè li tan pou n konbat kont tout inyorans, yon jou n ap pran desten n an men, diyite n va sispann maltrete pou rans. Li lè li tan pou n pran desten n an men. Aprann rejte sa k pa pou nou, kenbe sa k pou nou nan men. Zanmi, de men w, de pye w ak nen w, se respè demen w. Ann travay. Nago!